vini, m mande èske a siwo sa fèt, mesye gade. Ak bèl bèl baton m genyen, m sot nan mòn. Yo, Jezi, m antre nan paradi tou vivan. Gade, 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 bèl bagay. Sè, m pral fè bèl plezi vre mesye. Sè, m ap byen manje graten. Wi. M ap tann mwen mesye, m ap tann. Ma chérie, dat m t ap tann ou la. Kòman w ye? W ap byen pase madanm. W ap fè sa k bon. Chita non. Sa k te pase menm? Sa papa w te di w? A pitit, li tèlman pale, men m pase l on may kanmenm, m di te gen anpil pwofesè, se sa k fè li pa joure m wi. Sa m konnen pitit. Sa k pase menm pitit? An pasan, ti mennaj ou an pa lèd non. Poukisa w di konn wè nan pa lèd li? Ay, m pa konn pitit, ou konnen. Oh, m pa fè sa. Li gen bèl stil, tou sa. M pa ni ka di w sa. Men m pa wè sa non, mwen m pa wè l gen bèl stil non. Oh. E pou nèg sa m ka antre nan lanfè pou li wi. M ka touye yon moun pou li. E vre, men cheri. Se pa vre, pa pou mwen. M pa di sa pou ou, men depi w fè afè w dwat. Oh! Se sa. Epi papa w menm? Sa w pral di papa w pou mennaj ou? Kite mele m a papa m, bon m damou nèg mwen. Ou damou nèg ou? Oh, papa m mèt mete m deyò, m gentan renmen l, m renmen l nèt. E vre? Ebyen ok cheri, l ap tou bize w. An pasan, kot papa w? L anndan wi ti. E vre? Bon mwen, m konnen m pa gen bèl lè avè l, m ap oblije ale, ok? Ou pa rete menm? Ti zèl vèt mwen menm. Ok, kòmè n ap pale. Ok madanm. Cheri chè. Oh cheri, sa se moun nan ke w te di m ou te bezwen an. M t al dèyè l pou ou, pou l te ka ede w fè aktivite nan kay la. Ok. Misye se Watchou. Wa. Tande? Sa se slogan, kòmsi si w rele l Watchou, l ka di w Wa. Waw, ok. Se konsa, lè misye se yon nèg ki trè saj. E m ta renmen tou pou pa yon ti jan twò britalize l nan kay la. Pa ba l twòp aktivite, pafwa ede l. Non, ou konnen, ou konn madanm ou pa konsa. M panse ou ka ba l tout ti pwopozisyon. Kisa w pral ba l fè nan kay la? Patwon, asiwo sa fèt? Fò kòman, kòman asiwo a? M chita, m wè l dous. Li t ap kole nan bouda w, monchè. M leve. M wè l dous, wi. Wi, ok, Watchou. Travay ou gen pou fè isi an, w ap siye, m pase mòp chak jou, ok? Wi, pa gen pwoblèm non, madanm. Ok. Epi, jan madanm mwen di w la, nou pa yon moun kòmsi ki renmen bay moun pwoblèm, ok? Wi. E m panse ke si tout sa l di w, si w fè yo, m panse ke w ap alèz. Pa gen pwoblèm. M panse ke tou n ap jwe, ok? Ok, patwon. M swete w ke la a kay ou fè sa w vle. Fè kòmsi. Wi, men m wè kay la bèl, patwon. M antre nan paradi tou vivan. Pa di sa, monchè. Ok, ok, ok. Patwon. A ben ok, Watchou. Pa gen pwoblèm. N ap jis kite w, wi. Ok, pa gen pwoblèm, patwon. Ok? Ok, patwon. A ben ok. Ay! Ay! Sa w gen la, papa? Ay! Ou konnen, m t ap fè yon dòmi la, nèg fatige. Ok. Oh! Laurie chérie. Wi, papa. Sa gen la? Nou la. Ouf! Ou konnen, nèg t al frape, nèg t ap fè yon ti dòmi la, nèg fatige. Pwoblèm, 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 pwoblèm. Wi, Laurie chérie, ou konnen lè m t ap fè ti dòmi an talè a la, aprè de sa, m tande w t ap pale avèk yon moun nan kay la. Di m nan kiyès moun w t ap pale la? Non, m pa t ap pale a pyès moun, Linda tou. Laurie! Papa? Jan m tande yon ti vwa fen t ap pale avè w la, ou di m ou pa t ap pale avèk yon moun anndan kay la? Ok, papa, avèk yon zanmi m. A ki zanmi w sa ou t ap pale la? Yon lòt zanmi m, papa. Kòman w rele non zanmi an? Papa, m pa bezwen ba w tout esplikasyon sa a. Laurie, m pa pale w? Èske m pa pale w? Papa, poukisa w fè tout eskandal sa a? Non, mwen m pale w paske gon seri de zanmi w ap fè mwen menm m pa vle yo. Fò w di m a ki zanmi w t ap pale. Ki an a papa? zanmi m ki te vin dèyè m lè m ta pral lekòl la. Enhen. E pa ti zèlvèt m te wè te parèt la tou limen, tou dekale la. An, se li menm menm, sa avè l menm, se li menm ou chwazi pou zanmi w? A papa, li pa ban m move konsèy non. Pou jan de moun ou pran nan, li pa konsa non. Machè, li pa bon mwen non. Papa, m pa renmen lè w ap di ti zèlvèt la non papa, lè w ap pale de zanmi m nan, bat pou korije langaj ou ok. An palan de sa cheri, mwen menm pèsonèlman, m pap ka kenbe w, mwen menm pèsonèlman m pap ka gade w, fò m gen yon moun anndan kay la, m pral chèche yon moun pou m mete pou ka jere w anndan kay la pou mwen, se pa sa mwen menm, mwen avè w ap gen gwo pwoblèm anndan kay la, paske w gen yon seri de zanmi w ap fè, m pa dakò l mwen menm. An palan de sa mwen menm, e soti m pral soti la, mwen m pap la, lè m antre n a pale. Gade mesye, kay patwon bèl, madan patwon bèl. Gade, madan patwon mesye, m ta manje wi, gade, gade non, gade mesye. Gade bèl bagay patwon gen, gade mesye oo. M gen travay wi mesye, m ap gad televizyon. Gade, gade yon bèl bagay, m gad figi miwa klin. Gade mesye. Mesye! Santi m ap alèz. Men m ap bliye ti bagay mwen nan mòn. Ti yanm mwen, ti patat. Gade mesye oo. Sa! Siwo! Ayayay mwen. Banm fon ti bouche mwen. Sa! Papa m pati kounya, m kal kot mennaj mwen an kounya. Ok. Madam nan bon pou siye. E travay mwen mesye. Lè m te nan mòn, m pa t konn fè mesye. Mesye. Gadon danje mesye oo. Lè m te nan mòn, m pa t konn fè sa mesye. Mesye oo. M ap reziye m. Mesye. Madan patwon an tèlman bèl. Ta jwenn li mesye oo. Anfen mesye. Fò siye. M pa t konn fè sa oo. Gade bèl bagay patwon an gen mesye gade. Sa. Fò m mande patwon an kibò l jwenn yo mesye. Patwon an genlè gen kòb. Mesye. M reziye mwen wi. Mesye. Mesye, m te nan mòn, m t ap manje vye patat. Yanm, men kounye a m ap manje diri. Mesye, lè m te nan mòn, m t ap kenbe vye wou, vye sèpèt. M ap sekle mesye o. Kòm yo liye sou sa pou m dòmi. Mesye, m ap reziye m wi. Mesye. Mesye. M santi m alèz, m dous. Wouch. Mesye, asiwò l fèt wi. Madan patwon gen kòb tou. M pa ka woule. Oh, what you, wow. Eh, eh, non. Kisa madam? Ou leve pye w sou bagay, non pa konsa. Madam, e lè w di m dòmi madam? Mwen di w ap dòmi la men m pa di w pou mete pye w sou. Ok madam, ok madam. Retire sandal la what you. Wi madam. Mete l la madam. M ka dòmi kounya madam? Wi ou ka kouche. Ok madam. Oh bro. Zen mafya w ye papa. Kòman mafya a? Pase jan m ap tann ou sou plaj la, m panse w pral fè m fè konesans a mennaj mwen ale menm di w pa di mwen. Ah monchè yo, ou konn kòman bagay yo ye menn. Lè w pa janm wè yon moun ou te anvi wè l menn. Ou fin wè a moun sa ou pa anvi tounen non papa. Men ki moun m te di m ap tann ou, m te di m ap tann ou menn. Monchè konpè mwen, anben eskize m menn. Sa w chita fè la? Monchè li menm m ap tann la. M ap fout tou ret la pou m ka konnen l. Pou m ka wè l? Pou m ka wè l. Ah, anben son pwoblèm li ye mwen papa. Kòman pwoblèm? Ou konnen pwoblèm paran menn ap pede ba l pwoblèm menn. Kòmsi son orè m gen pou 2 minit menn. Ou pa m fè plis ke 2 minit a fanm nan non papa. Ah. Konnen m pa ka fè anpil tan deyò. Bagay la la se al kay paran menn. Kay paran? Si w renmen al kay paran. Ou konn kòman paran ye menn? Yo, granmoun sa konn djak vre. Gade, pa rann se pede britalize manzè, men. Wè l ap vin kote m la, m pa konn kòman l ap fè pou l vini, baz. Granmoun nan pa gen dwa fè sa. Ah, chè, ou konn granmoun lontan sa yo, baz. Avèk papa l li oubyen manman l? Papa l, baz, ki mechan konsa, men. Papa pou fè aksyon sa, paske papa twò jalou. Wè? E pou sa m poze m. Paske te gen youn ki te manke kase tèt mwen, e m te. Ou papa yon fanm? Wi. E m regrèt wi men, menm yon ti kout bay m pa t bay fanm nan non men. M vrèman regrèt wi men. Monchè, m ap tann li la baz. M pa konnen men, si l vini wa wè l. Oh ben ok men, m ap fò m ka wè l mwen menm. Ok. Gade timoun kap vini men. Oh, li menm wi bro. Oh, ou gen bèl fanm nan men men. Ou konnen mwen konsa m ye baz. Oh, ou gen bèl timoun men. Bèl timoun wi papa. Menm sa baz. Wi, wi, j'adore, j'adore. J'adore wi papa. Bonsoir. Salut madame. Sa ye? Wi, monsieur. Byen. Anfòm? Paske ou te manke m anpil wi. Mwen menm tou wi bro. Ok, di m non, di m kòman w fè kòmsi jan m konnen papa w mechan, kòman w fè pou vin la? Ah, li di m pral kote yon moun men la m kouri di wi, men m pap twò rete non bro. Ou pap twò rete cheri? Non, pou m gentan rive anvan l pou l pa rive anvan m. Ok, enben m ap tou pwofite prezante w zanmi m. Se Don nan. Don nan. Anchante Don nan. Dakò cheri. E non pa w? Laurie. Dakò, ou gen bèl non wi. Mèsi. Lavi pa lèd non papa. Yo, anben ou konnen bagay konsa yo wi men. Se ou konnen m pa mwen fè rankont a vye moun baz. E sa l ye, m kite nou pou n pale mwen menm, m kontinye wout mwen. Dakò. M a kwaze avè w yon lòt fwa. Dakò. Ey. Bebe. Ou te manke m anpil wi. Mwen menm tou bebe, m te tèlman anvi wè w. Anfen. Pa pliske mwen non cheri. Wè pafwa m konn ap poze tèt mwen kesyon kòmsi èske Bondye ap kite m yon lòt fwa ankò. Èske mwen te m pa janm wè w men pwoblèm pa sa a se yon gwo pwoblèm li ye. Si l gwo pwoblèm bebe. Kounya la lè w rive li pral britalize w la wi. Oh l ap sitan britalize m men fò m ta rive avan l. Ou fè m felisite w anpil men paske moutre m ou toujou la pou mwen. Ou toujou fè anpil sakrifis pou nou menm si pa m gwo pwoblèm men. So sa pouse m plis renmen w. E m pwomèt ou tou avè m nan vi w p ap regrèt. Mwen ta swete sa bebe. Paske mwen renmen w anpil. M pa ta vle pou fè m wont devan paran m. Cheri, ou mèt kwè m. So, avèk mwen menm nan vi w, m pa kwè m pral fè w anyen kòmsi pou w regrèt demen. Paske papa w ap ba w pwoblèm pou mwen, ou toujou la avè m. Bebe, kilè l ye la? Bon, mwen menm, 3 zè 6. Wi bebe, fò m ale wi. Ou ale? Wi, paske pou l pa rive anvan m. Paske si li wè manman m ap pran wi. Bon, l ap mal vre, so nou prale? Nou prale bebe. Ok. Oh! Lori! Lori! Lori pa la? Fèk pati la m kite Lori devan pòt la la epi m vin la m pa wè l. Lori! Posib. Se yon bagay m pa ka konprann non. Lori genlè nan konpwomi. Lè l vini fò m regle avè l. Ah! Mwen menm pè Ilou. Lori k ap fè m aksyon sa. M ap tann Lori vini. Mezanmi baryè a fèmen wi papa m genlè vini Bondye. M pran Bondye. Bonswa papa. Kanpe la! E pa m antre la m jwenn pòt la ouvè. Wi papa. Deyò m ta. Pa vin te m te m te papa kisa m te di w? M pa t pati de pou m pa t kite w la? Kote w soti? On bagay m sot achte deyò a wi. On bagay w sot achte deyò a? Ou pa t ka tann mwen vini? Di m, di m, di m kisa w t al regle deyò a Lori. Papa, yon bagay m t al achte. Ban m sa w t al achte a.